Jou m ap dòmi, epi m reve m ap jwe yon konsè avèk Michael Jackson, Michael Jackson. Tout moun ap di Kadilak, Kadilak, Kadilak. Epi m leve, m rele tèt mwen Kadilak. M pa t janm konn sa Kadilak vle di, si l se te yon machin, oubyen si l te yon pyebwa, m pa konn sa l te ye. M di tout moun nan zòn, tout zanmi m, tout konfrè m konn jwe foutbòl avè yo ke m rele Kadilak. Epi tout moun ap rele m Kadilak. Lè m al chache, m al fè rechèch, m wè Kadilak se yon machin li. E m di, men m gon sèvo machin, sèvo m rapid. Kounye a m tou atribiye sa avèk mwen. Konprann? Epi, tout moun ap rele m Kadilak, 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 Kadilak. Epi sa ki te vin ban m pwoblèm, lè m kòmanse popilè, e m potko popilè, byen antandi. Lè yon moun klike Kadilak sou YouTube, se yon pakèt machin ki monte. M te ekri non m se C A D I 2 L A C. Depi moun tape l konsa, se yon pakèt machin, tout diferan machin Kadilak yo.